el compa aquí en la sangre. Entonces, cuando vine, me crié aquí, se me metió el merengue en la sangre. Félix Combet. Félix Combet fèt ann Ayiti, 4 out 1964. Bon non li se Fritz Sterlin. Se yon konpozitè e yon chantè ayisyen ki t ap evolye an Repiblik Dominikèn. Li fè merengue, bachata e konpa. Combet te pran nesans nan peyi Dayiti e imigre an Repiblik Dominikèn lè li te gen 13 lane. Karyè mizikal li kòmanse nan kòmansman ane 80 yo, avèk solo li ki se El Gatico. Popilarite l pral monte avèk mizik tankou Félix Combet e Déjame Volver, ke li te chante avèk Fernando Villalona. Li te kite òkès Anibal Bravo a pou li te al fòme pwòp òkès pa l, aprè li antre ann Ayiti nan kòmansman ane 90 yo pou li al entegre gwoup Superstar d'Haïti. E yo te sòti yon albòm ki te rele Modern Konpa nan ane 91 92 yo avèk yon bann gwo non nan konpa dirèk tankou Edner Couloute, Reynald Valmé, Jean Claude Jean, Yves Albert Rabel, Arius Joseph. Pou site non sa yo sèlman. Toda la parte dominicana que yo tenía en el grupo me fui pa Haití. Hice otro grupo dominico haitiano en Haití. Por lo cual inmediatamente me pegué con la primera canción. E ou pa ka ap pale de Superstar d'Haïti pou pa pale de mizik sa a ki se Vizyon. Mwen sonje w cheri, ou te konn ou t ap lese pou chame m byen chame avan w kite. Plas Bwaye. Yon gwoup zanmi lan Plas Bwaye te prezante m yon bèl bebe, mwen di cheri. Sonje lontan. Lapli tonbe, loray te mèt gwonde, amou m pou. E pou n fini mizik sa, ou pa ka di m ke w se yon Ayisyen pou pa t konn tande Jije m. E lavi m nan men w cheri, jije m pou padone m, jije m, jije m byen. Se sa nou te kapab rele yon mega hit pou epòk la. Se yon mizik ki te sou tout lèv, kit ou te granmoun ou te timoun. E sa te fè tout Ayisyen te vin renmen Félix Combet, sitou pou koregrafi nèg yo devan djaz la, menm jan yo te konn ap fè l nan òkès dominiken yo. Li te rete pandan 3 zan ann Ayiti. Aprè, li deside pou l retounen an Repiblik Dominikèn pou l al fòme pwòp gwoup li, ki se yon gwoup ki pral jwe bachata. Dejé todo perdido y cogí para acá, de nuevo, para Santo Domingo, donde entonces me puse a hacer bachata. E premye pwodiksyon l pral rele Félix Combet Bachateando. Answit li sòti Rompe Corazones, Eso da Pato, Tigre que Puya, El Inmigrante, La Cuchibalba, pou n site sa yo sèlman. Félix Combet marye avèk Fanny Carolina Adames, ki se manadjè li tou. Avè l li gen 2 pitit ki se Katy ak Heroby Sterling Adames. E fòk nou di w pandan plis pase 40 lane li t ap viv an Repiblik Dominikèn, se samdi 28 me 2022 li te resi jwenn sitwayènte dominiken. Félix Combet mouri madi 11 fevriye 2025, swit de yon arè kadyak. Li kite pou nou yon patrimwàn mizikal trè rich ke lil la antyè pa gen dwa janm sispann fredone. Se manman mwen mouri li kite 4 pitit nan men papa. Nan 4 pitit yo gen 2 ki pati, gen 2 ki rete. Nan 2 ki pati yo, youn mouri. Nan 2 ki rete yo, youn mouri. Sa son gwo lapenn, Tina. Ayayayayay. Eso da pena, oh, eso da pena.